Ouh! Anfen. Gade yon bon van. Cheri, nou te manke m anpil tou wi. M pa ka tann pou m antre lakay m al wè timoun yo non. M konnen e frè m nan k ap vin chèche m, kote l? Li poko vini non. Ebyen ann al chita la tann li, sa w panse? Ooh cheri, se ti m ap respire yon bon lè kounye a. Anndan an pa t bon menm. Antoulèka, cheri, ou te manke timoun yo anpil. Yo pral kontan wè w. Yo te manke m anpil. Epi tou apre sa cheri, bagay awogan sa fò w kite l tou wi. M ap kite l. Bagay sa p ap rive m ankò. Paske wè w te fè 5 an nan prizon la, m soufri timoun yo soufri anpil. M konnen cheri, m konnen. Bagay sa p ap rive m ankò. Wè kounya cheri, m vin yon lòt moun. M pa nan goumen, moun nan mèt te, bon moun nan mèt te tire kou sou mwen kounya m pa pou li. Ok, m ta swete sa. Antoulèka cheri, ou te manke m anpil. Mwen menm tou cheri, m te manke w. Ça ne va pas commencer à Outjou, ni à Manono, ni à Masisi. Ou pa pran apèl la? Sa enpòtan. Ça va péter! Péter! Vous allez fuir. Kiyès sa? On zanmi. Zanmi w epi w pa pran. Sa enpòtan. Tèlè cheri kòman w ye? Cheri m nan pita lavi chè a kite pou mwen tande. M a vin manje, ok? Gade, ye avè m ap antre youn nan timoun yo m pile zòrèy li. M tèlman kontan poutèt nèg sa k nan prizon an, se nèg sa m ap kò l. M ap manje ale nèt cheri m nan. Ou, m ap fè tout sa ki depan de mwen pou l pouri nan prizon. Oh cheri.